Men men 3 m bliye. Men wi, 3 m bliye. De tout fason, m ap mande nou resevwa mwen epi aprè m ap pote intro videyo a pou nou, m ap pote intro yo pou nou, ok? E mwen tounen back, mwen vin avèti nou ke mwen tounen back sou chanèl lan. Wi, aprè 6 mwa de repo, mwen tounen back sou chanèl lan avèk nouvo videyo. Nou konnen woutin Ned deja. E tout sa Ned fè sou chanèl la deja, nou gentan konnen yo. E vlog, woutin, demi jounen nan lavi, epi tou. E pafwa tou nou konn fè ti manje tou sou chanèl la. Videyo manje tou. E pafwa nou konn poste sou chanèl la. Men Ned tounen back aprè 6 mwa de repo. M pa gen okenn eksplikasyon timoun, m pa gen okenn rezon ki fè ke mwen te pran poz, men tann videyo yo. Ok, tann videyo yo. Tann videyo yo. Pastè Ned pral eksplike nou. M te pran yon ti poz. Men m poko fin kòrèk non. M poko fin kòrèk. M di, bon, nan moman sa la, m ap pran yon ti repo, kite m retounen back sou chanèl la. Epi tou, pezape, pezape, m pral vin gen plis tan pou m poste videyo pou nou chak jou. Ok, mwen tounen back, wi, aprè 6 mwa. Aprè 6 mwa, mwen gen anpil nouvo abòne sou chanèl la. Mwen di nou mèsi e byenveni, malgre mwen gen anpil nan nou ki ekri m ki di, mwen abòne pou m rekonèt ou, mwen abòne se pou m ka wè videyo ou yo, paske m renmen vlog ou yo, m ap tann ou. Wi, mèsi anpil, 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 tout nouvo abòne m yo, paske lè m te kanpe sou chanèl la, m te kanpe sou chanèl la avèk 2000 abòne. Kounye a, mwen prèske rive nan 3000 abòne. Sa vle di m di w, mwen gen anpil tan m pa poste e mwen gen anpil moun tou ki vizite chanèl mwen an, ki abòne pa rapò avèk vlog, woutin, demi jounen nan lavi. Mwen gen videyo sou chanèl la. Moun yo vrèman renmen, yo vrèman satisfè de vlog mwen yo. Yo abòne epi yo ap mande m. Gen tou ki ekri m sou TikTok prive, y ap ekri m, yo mande Nedj, e pa m pa wè w, ou pa dwe kite chanèl la konsa, fòk ou poste, pote videyo pou nou, menm si w pa ba nou anpil, menm si w yon 10 minit, yon 5 minit, ba nou yon ti bagay. Mwen retounen, mes amours, mèsi anpil, anpil paske nou te panse avèk mwen. E gen tou ki ekri m sou Instagram prive, gen ki konn nimewo WhatsApp mwen, malgre pa mwen yo ekri, yo ekri. Yo ekri moun yo konnen ki pwòch mwen, y ap mande, kote Nedj, e pa m pa wè Nedj. Menm sou WhatsApp, m pa wè Nedj konekte, sa k pase, mwen pa t konekte sou rezo ditou. Ni sou WhatsApp mwen, mwen te prèske pa konekte sou WhatsApp. Se moun ki pwòch mwen ki konn nimewo moun ki pwòch mwen. Epi yo ekri, y ap mande pou mwen. Men si se pou telefòn pa m, yo pa t ap jwenn mwen. Aprè sa, mwen tounen. Mwen tounen sou rezo a, mwen tounen sou YouTube, paske m te tèlman anvi retounen. M di wi, m anvi retounen pou m pote videyo, m anvi retounen pou m fè vlog, m anvi retounen. A chak fwa, timoun, a chak fwa m wè m ap sòti, m wè m anvi fè yon ti vlog. M di, lè m fè l la, kote m pral poste l? Sa vle di, m tèlman, m di, m pa gen tan pou mwen edit videyo, m pa gen tan pou mwen ap travay videyo, paske tan pa pèmèt mwen ditou. Leve bonè, antre ta, epi tou konnen w gen timoun, epi tou ankò gen yon bon nouvèl ke m pral gen yon bon nouvèl, bon nouvèl. M panse aprè videyo sa, m ap pote yon vlog pou nou, epi tou m ap eksplike nou bon nouvèl tou, gen bon nouvèl tou. Prepare nou, rete branche, pataje chanèl la pou nou konnen plis de Nedj, epi tou videyo yo top, ok? Videyo yo pral top, top. Lè m di nou top la, se top. Pral gen top videyo, pral gen vlog, pral gen routine, pral gen demi jounen nan lavi m, pral gen yon moman. M p ap abandone chanèl la. Sa fè 3 fwa m abandone chanèl la. M ale, m kache. A chak fwa m ale, mwen kache, mwen retounen, nou eskize m, epi nou ranmase m, nou asèpte m. Epi lè konsa, nou grandi chanèl la. Fwa sa a, mwen ale, mwen te ale, mwen fè 6 mwa. Lè m gade, m wè chanèl la monte yon sèl kou. Malgre m pa la, m pa poste, lè m gade m wè chanèl la monte yon sèl kou. Se poup, poup, poup. M di nou m te kite la 2000 abòne, m prèske rive nan 3000 abòne. Sa vle di, moun yo, yo ap rele m, yo ban m yon ankourajman, yo di m retounen. Retounen sou chanèl la, retounen sou YouTube, pa bay vag. Ok, ou te fè, ou te pran volonte, ou te fè yon bagay, kontinye, kontinye. A chak fwa w tonbe, leve, chak fwa w tonbe, w leve. Wi, m te tonbe pandan 3 fwa. Ok, mwen tonbe yon premye fwa, mwen leve. Mwen tonbe yon dezyèm fwa, mwen leve. Sa fè twazyèm fwa, mwen leve. Mwen p ap tonbe ankò e m ap still kontinye kanpe pou mwen poste videyo chak 2 fwa oubyen 3 fwa nan yon semèn pou m poste videyo pou nou. E sa m ap mande nou, ankouraje m. Ankouraje m. Si w nouvo, w ap gade videyo sa, w poko abòne, abòne avèk chanèl la, fè m rive avèk 3K. M prèske rive a 3K. M pa rete anpil pou m rive a 3K. Abòne pou m rive a 3K. Epi tou, pou plis motivasyon. pou m ka plis motive pote videyo pou nou, pou m ka plis travay malgre tan, m ap di wi, abòne yo ap tann mwen fò m pote yon videyo pou yo. Epi tou rete tann, ret branche, gen plis bagay k ap vini, plis nouvèl, bon nouvèl. Wi, gen bon nouvèl k ap vini pou fanmi an, pou fanmi Nedj Family, paske nou konnen nou se yon fanmi. Non chanèl la se Nedj e nou menm ki se fanmi an, ok? Nou se yon fanmi pou mwen, gen yon seri de bon nouvèl k ap vini, m ap pote yo pou nou, bon, bon nouvèl. Ok mes amours, mwen kontan, mwen kontan paske mwen retounen. Mwen gon kè kontan paske mwen retounen. Wè, m tèlman kontan, e two, e two, e two videyo m yo m prèske bliye. M prèske bliye intro m yo paske m gen lontan m pa fè videyo, mwen gen lontan m pa chita devan kamera pou m fè videyo. Jis, ok, m ap pote yo pou nou, rete abòne, like, pataje videyo a pou mwen, fè nouvèl la pase di Nedj retounen sou chanèl lan, ok? Mwen retounen sensèman, mwen p ap kite chanèl la ankò, e menm si m pa ta poste gwo videyo, men m ap toujou lage yon ti bout videyo, menm si se 2 minit, 3 minit, pou m motive nou ke mwen la, mwen la, mwen pa kache, nou mèt rete konekte ansanm avèk mwen, Nedj retounen back, ok, pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen, epi tou si toutfwa nou ta gen yon kesyon, nou mèt poze li, m ap fè yon videyo kesyon ak repons pou nou, paske m ta renmen fè yon videyo kesyon ak repons, paske gen moun ki ta renmen konnen poukisa w te kache. Gen moun k ap di, oh, m pa wè Nedj, sa k pase Nedj? Ki pwoblèm Nedj genyen? M pa ka konprann Nedj, Nedj ap pede kite chanèl la, l al kache, sa l genyen, sa l dwe genyen? Wi, m konnen gen nan nou ki bezwen konnen. E gen nan nou tou wi ki ta renmen konnen plis tou, sitou pou nouvo yo, nouvo abòne m yo, m gen anpil nouvo abòne. Si nou ta bezwen konnen plis de Nedj, oubyen tou si toutfwa ou jwenn yon videyo tou ou gentan gade sou chanèl la ki pale de Nedj tou, ou ta renmen konnen plis, ou gen dout, kite kòmantè w. Wi, espas kòmantè m nan ap ouvè pou nou, pou nou poze kesyon, kite kòmantè a, m ap reponn nou, m ap fè yon videyo. Depi m jwenn yon espas de 10 kòmantè, m ap reponn yo kesyon ak repons yo avan ke mwen lage lòt videyo m gen pou m lage yo. Si toutfwa m pa jwenn kesyon yo, m ap lage videyo pou nou, ok mes amours. Men mwen ta renmen fè yon videyo kesyon ak repons avan mwen kòmanse lage videyo yo. Ok mes amours, mèsi, mèsi, mèsi anpil, anpil, anpil pou nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo ki toujou la avèk mwen. Mèsi anpil, mèsi paske nou pa dekouraje avè m. Mèsi malgre gen pafwa m ale, mwen retounen, nou resevwa m, nou pa repouse m. Nou pa repouse m ditou, ditou, nou resevwa m, nou di, oh, sa e pitit pa m, se mwen k ap grandi l, se pa rapò a mwen menm ki fè li grandi, si w wè toutfwa w wè l ale, se paske li gen ti pwoblèm. Mwen panse sa. Ok, mèsi anpil, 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 mwen tounen back, mwen tounen back pou sensè. Mwen p ap mawon ankò. Si nou wè m mawon, si nou wè m mawon lè nou wè m retounen, pa resevwa m. Nou mèt di, m pa bezwen ankò non. Mèsi bokou paske sa fè plizyè fwa w ale, nou resevwa w, fwa sa nou pa bezwen ankò. Nou mèt fè m malonèt. Nou mèt di m tout sa nou vle, m ap aksepte. Men fwa sa m p ap pran l. Ok, mwen retounen, m ap kontinye poste videyo pou nou, kontinye manage chanèl lan, pou chanèl la ka grandi plis, paske m bezwen grandi, wi, paske m la lontan. M bezwen grandi chanèl la. Se parese m ki fè m pa grandi, men fwa sa, mwen retounen, mwen retire tout parès ke mwen genyen yo, mwen voye tout parès yo jete, m pa gen parès ankò, mwen pral fokis plis sou chanèl la pou mwen si m te ka grandi li plis, ok? Ok mes amours, mèsi, mèsi anpil, anpil, anpil pou sipò nou, nouvo abòne m yo, mèsi anpil, anpil, anpil. Si nou ta renmen konnen plis de Nedj, poze kesyon nan seksyon kòmantè a, m ap reponn nou, e vwa wi timoun, ou konnen gen lontan m pa fè videyo, vwa a sòti pou l bouche. Ouvè, ok, nou ap retounen, mwen ap retounen, mwen retounen, e pa mwen ap retounen non, mwen retounen back, ok mes amours. Mèsi anpil, anpil, anpil pou sipò nou, pou sipò nou, mèsi anpil, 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 paske nou resevwa m, nou re-resevwa mwen, e m ap pote rezon an pou nou, e m ap pote tout rezon pou nou. Poze m kesyon, poze m kesyon, poukisa Nedj, epi tou mwen gen vlog, mwen gen anpil vlog, e pou nou, anpil, anpil vlog pou nou, epi m gen nouvèl pou nou tou. M gen yon nouvèl pou nou, yon bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl, n ap kontan resevwa l a de bra louvri. Ah, ok, mes amours. Bye. Mèsi anpil, mèsi anpil, nouvo abòne yo. Mèsi anpil, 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 anpil. Ok, bye. N ap wè pou yon lòt videyo. Rete konekte, n ap jwenn yon videyo, m pa konnen si se fen semèn nan. Fen semèn nan oubyen semèn k ap vini yo, m ap poste yon lòt videyo pou nou. Ok, pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè e poze m kesyon, m ap fè repons yo pou nou. Ok, mes amours, bye. N ap wè pou yon lòt videyo. Se te Nedj Family.